Zanmi entènot, bonjou, bonswa pou nou tout, sa pral depann nan lè wap tande, wap gade videyo sa, sa fè nou plezi, nou antre lakay ou, mèsi dèske w ouvri pòt la ba nou antre, abòne a chanèl la, si w potko fè sa, peze ti klòch la pou kapab gen tout enfòmasyon kap vin jwenn ou sou telefòn ou oubyen sou aparèy wap tande nou la. Babekyou pale, Babekyou fè 2 gwo gwo deklarasyon, si se mwen kap di w, ou pap janm kwè. Ann al tande Babekyou ansanm ki fè yon deklarasyon, sak fè yo poko antre nan palè, sak fè yo pat pran l, men ki koz, ann tande. Men pafwa, lè e goumen k gen, ka toujou gen domaj kolateral. Sa vrèman deranje nou nan viv ansanm ke gen moun ki viktim, men e batay pou libere peyi l ye. E nou deplore sa k pase yo. E chak jou k pase, n ap kontinye gade kòman nou kapab pale a mesye yo e ke pou nou amelyore sa pou jan de aksyon konsa pa repete. E nou pa rate kou palè nasyonal la. E lè w ap goumen, gen lè pou avanse, gen lè pou fè bak. E batay, e advèsè pa janm piti. Nou pa janm souzestime moun n ap goumen. Men sa ki enpòtan, 100 fois sur le métier, remettez votre ouvrage. N ap retounen, nou konn kote n prale, nou ka al yon kote jodi an, demen n al yon lòt. E sa ki enpòtan, n ap rive libere peyi a anba grif moun sa yo. N ap pwofite pou n di kominote entènasyonal lan, si yo kontinye nan wout yo prale la, y ap plonje Ayiti nan yon kawo lè yo pran yon ti gwoup politisyen tradisyonèl e ke yo chita nan otèl avèk yo, yo negosye sou papye e ke yo chwazi men ki moun pou ki prezidan, men ki modèl gouvènman ke nou pral gen. Jodi an, li klè ke se moun ki nan katye popilè yo, se pèp ayisyen an jeneral ki konn sa l ap sibi. Kòm se pèp ayisyen an ki konn sa l ap sibi, se pèp sa pou ki pran desten l an men, pou ki chwazi men ki moun ki pral dirije l e men kòman e ke pou yo dirije l. Moun ki pral dirije peyi an, n ap asire nou ke madanm li, pitit li nan peyi an. Moun ki pral minis nan gouvènman sa, n ap asire nou ke madanm yo, pitit yo nan peyi an. Jodi a se tout yon sistèm ke n ap kapote. E n ap pwofite voye mesaj sa klè bay tout moun ki posede otèl nan peyi an, ki pou yon malen plezi ap kache politisyen ladan l. N ap vini ti pa ti pa. Ke l te Montana, ke l te Karibe, nenpòt otèl li ye an ki kache politisyen tradisyonèl yo anndan otèl lan, nou menm nan Viv Ansanm, n ap asire nou e ke nou rezoud pwoblèm sa pa nenpòt ki mwayen. E nou p ap vin bay moun manti, vin di ke n ap fè yon revolisyon pasifik. Nou pa nan revolisyon pasifik. N ap fè yon revolisyon sanglan nan peyi an. Paske sistèm ki la se yon sistèm apartheid, yon sistèm mechan. Malè a yon otèl ki sere yon politisyen tradisyonèl ki te konn ap kolabore avèk Ariel Henry anndan otèl nou. Jodi an l klè, mizè pèp sa, moun pa ka vin pataje ti gato. Moun pa ka vin goumen, vin pran devan, vin gentan ap bay pwopozisyon pa yo. Dat sa kote n te ye? Bourik p ap fin travay pou chwal vin galonnen. Jodi a klè, Viv Ansanm met pye l atè e se Viv Ansanm, ansanm avèk pèp ayisyen an ki pral chwazi ki moun ki pral dirije peyi an e nou pa bezwen yon pakèt ministè ki gen la. Nan gouvènman sa k pral vin ak yon ekip ministè ki p ap itil nou anyen. E lè gen yon prezidan ki sòti nan eleksyon, lè sa a li menm l a chwazi ki ministè e ke l ap retounen avèk li. Nou klè, nou p ap jwe, nou pa vin bay presyon, nou pa vin fè, nou pa gen moun pou n pè tou dayè. Nou pa pè okenn moun. E metye zam nou fè, e zam ki nan men nou, yon jou n te fèt, yon jou n ap mouri. Pa gen okenn moun ap vin fè nou pè. X oubyen Y ap sot kote l sòti e ke yo pral vin chase nou nan peyi nou. Nou se pitit Desalin e lè zansèt nou t ap goumen pou te ba nou endepandans, yo te konn rele yo teworis, menm jan y ap fè nou jodi an. Yo te konn rele nou, yo te konn rele yo gang, menm jan y ap fè nou jodi an. Men se avèk zam e ke zansèt nou yo te ba nou endepandans. Sispann afwonte moun k ap goumen pou nou. Paske Viv Ansanm, objektif lan, li pa lòt bagay ke libere peyi a nan sa l ye la. An. M pa konnen kote Paul Denis te ye. M pa konnen kote André Michel te ye. Ki fè jodi a se yo k ap fè pwopozisyon. Nou menm nan Viv Ansanm, nou klè, n ap kapote sistèm nan. Nou konn kote nou prale, nou konn kisa n ap fè, nou konn kote n ap rive. Ankò yon fwa pèp ayisyen, leve kanpe. Leve kanpe pran lari an. Pran lari an e ke pou n al pase fristrasyon nou, pou n al pase tout vyolans nou sou yo. Yo te fè vyolans sou nou, jan m toujou di l la, se moman pou pèp ayisyen fè lejitim vyolans. Viv ansanm avèk nou, viv ansanm renmen nou, e nou menm n ap kore pèp ayisyen an nan tout batay ke l ap fè. Mèsi. Nan katye popilè yo k ap mouri grangou, e se pa caricom e ki ap viv soufrans pèp ayisyen. Jodi an, nou respekte tout patenarya ke gouvènman pase nou te gen yo te siyen avèk kekonk òganizasyon li an. Men sepandan nou pa timoun okenn moun. Nou se yon gran pèp. Dayè nou pran endepandans nou anvan yon pakèt moun la. Moun k ap vin fè nou lamoral jodi an, se nou ki te dwe ap dirije yo. E m panse moun sa yo mal plase jodi a pou yo k ap vin deside. Nou p ap rekonèt okenn gouvènman e ke ki sòti nan ti konplo yo chita fè anndan otèl kont pèp ayisyen an. Moun ki pral pran rèy peyi an jan n sot di l lan, se pèp ayisyen k ap deside e se ansanm a viv ansanm n ap deside ki moun k ap pran rèy peyi an. Toujou di sa, nou respekte tout moun. Se dwa l genyen e dwa konstitisyon an ba li e ke pou l vle vin prezidan. Men nou menm, nou pa gen pwoblèm a okenn moun. Il suffit ke sa k pase pou moun nan avanse enterè e peyi an. An se ki a trè avèk kesyon amnisti, amnisti, e moun ap fè mwen si vle fè kwè ke batay n ap mennen jodi an, se pou yon kesyon de amnisti. E pèp ayisyen, sa se pawòl pou dewoute nou. Sa se pawòl pou ki fè nou di bon, e si mesye pou amnisti ap goumen, e pa batay pèp ayisyen ap fè, nou pa gen enterè antre nan goumen sa. Pa okipe moun, antre nan goumen an, chak bagay gen lè yo, e m panse ke se pa nou menm ki pral chwazi pou ki di pou yo ba nou amnisti, se pèp ayisyen an, menm jan n ap goumen pou li an, si vin rive yon kote, e nou merite amnisti, se pèp la ka di ok, ann bay tout mesye sa yo amnisti. Ankò yon fwa, batay sa yo, nou pran zam sa yo k nan men nou an pou nou goumen e ke pou nou libere peyi an. Li pa yon kesyon de amnisti. Sa yo pa enpòtan pou nou, e pa sa k nan tèt nou. Sa k nan, chache kote minis yo ye e n ap reyaji de fason vyolan, paske yo fè vyolans sou nou jodi a, n ap fè lejitim vyolans sou yo. Viv Ansanm e se. Pèsòn, tout moun konnen ke Viv Ansanm se yon lidèchip kolektif li ye. Mwen menm mwen pale antanke pòtpawòl e prezidan Viv Ansanm. E men li pa revyen a mwen menm pou m deside e ke men kòman moun yo ap libere. M panse ke nou eseye diskite de sa chak jou nan Viv Ansanm e n ap kontinye diskite avè l pou nou wè kòman non sèlman pou yo libere moun yo san senkòb e ke pou mòd zak konsa pa kontinye repete paske nan nouvèl Ayiti ke nou ap pwone an, e m panse mòd zak sa yo p ap gen plas yo. Bon mwen.